Guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Èske Johnson Napoléon te gen rezon pou l te di, pito nou fè tankou milat yo, espesyalman nou menm ki nan dyaspora a? Èske l te gen rezon? Wè guys, nou pral koute Mesye Jameson e nou konnen sou non Kola Choukoun ki t ap di pito nou kopye milat yo. Ann al gade avè m kisa Jameson Napoléon t ap di, poukisa l te mande pou n kopye milat yo. Pi devan ankò nou pral gade Mesye Louko Lézy ki t ap pale. Guys, ann gade kisa Mesye Jameson Napoléon di nan videyo a e poukisa l mande pou n al kopye milat yo guys. Si l gen rezon, n a ba l rezon. Si l pa gen rezon, nou pa va ba l rezon. Mwen menm, pèsonèl, 90 pousan m ba l rezon, paske nou menm ki nan dyaspora, li lè li tan pou n fè yon bagay. Hey guys! Si w bezwen wè kijan nou mechan ak tèt nou, si w bezwen wè kijan nou tout ap pale de pwogrè men pa gen youn nan nou vre, nou les Haïtiens noirs, ki vle pwogrè a vre, nou prefere chita pou nou pran eskiz yo, pou nou kreye yon jenerasyon de viktim, olye ke nou pran konsyans ke se nou k pwoblèm yo. Gade anba post Facebook mwen yo, w ap kòmanse gade kanmèt yo. Ban m li kèlke pou ou. Johnson, ou pa konn sa w ap pale a. On milat se yon moun ki fèt ant yon kolon e yon nwa. Ebyen, pe bouch ou. Yo tout nan tout radyo, tout jounen, milat, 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 milat. Men imedyatman ou kòmanse di, bro, tande m byen, milat la travay di pou sa l posede a. Milat la met tèt ansanm, brother. Milat la, lè l prete lajan labank, li remèt li. Se sa k fè bank lan ba l plis, bank lan ba l plis, epi l envesti ladan. Milat la pran tan l, li pran pasyans pou l kapab achte politisyen nou yo. Fòk nou kapab fè sa tou. Ann kopye yo. Depi w kòmanse di sa, yo wè sa, then kounye a eskiz la kòmanse. Machin eskiz la kick up. Milat. Enben, se pou sa, brother, nou pa gen milat ann Ayiti, paske an novanm 1803, nou pran endepandans nou, nou deklare l premye janvye 1804, poko janm gen yon kolon k kouche avèk yon fanm nwa, oubyen yon kolon nwa gason, fanm, whatever. Nou pa gen milat ankò. Bann eskiz. Johnson, fòm de siksè sa w ap pale pou n ta kopye a, fòk se ta yon siksè ki kreye, ki kreye djòb, men ann Ayiti, milat nou genyen yo, se de revandè ke nou genyen, se de machann ke nou genyen, nou pa gen okenn milat k ap kreye siksè vre. Vrèman? Ban m montre w kijan nou ipokrit. Ou pa genyen yon moun nwa k ap koud kilòt oubyen soutyen ann Ayiti. Yet, lè w rive nan mache milyon, ou jwenn manman nou ki se nwa, papa nou yo ki se nwa, al Lachin, al Panama, ale Sendomeng, al achte kilòt pou yo vin revann. E yo kreye richès, yo peye lekòl nou avèk li. Enben, si nou menm n ap mande milat ann Ayiti a, fò l ta plante diri nan Latibonit, fò l ta plante pwa nan le sid, pou l kapab montre nou, pou l fè yon depo pwa, lè sa a kounye a pou n ta respekte l, enben, fòk ta mande manman nou, fòk nou ta mande papa nou, lè nwa, ki ap achte kilòt, k ap achte rad Sendomeng, k ap achte rad Panama, k ap achte rad Sendomeng, k ap achte pèpè Lachin, pote pou nou, fòk nou ta mande yo tou pou yo gen bòs tayè ann Ayiti pou koud. Kolangèt, mesye! Nou pral gade Louko Dezi ki di tanke yon nèg se nwa yo k ap kraze ona ki prete nan ona ki pa remèt, men Reginald Boulos prete nan ona li remèt ona. Mwen vle nan kòmantè yo, èske mesye sa yo gen rezon oubyen nou menm ki nan dyaspora, èske nou ta dwe fè menm jan avèk yo vrèman pou nou kapab envesti nan peyi nou, pou nou kapab gen yon peyi ki pi miyò, kote nou ka ba jèn ki ann Ayiti yo travay. Nou poze kesyon sa, n ap tann nan tout kòmantè yo. So, ou kapab jwenn li sou Facebook, YouTube, al follow yo pou plis enfòmasyon, pou plis bagay ke nou ap pote pou ou. So, m pa ba pèsòn moun rezon, men Jameson Napoléon a 80 pousan te gentan di sa, e a 90 pousan genyen rezon, paske Louko Désir, ki se yon jounalis ki fè emisyon Maten Deba, te di sa. Mwen pa vle ke mwen bay rezon a 100% a Jameson, men ann kite sa mache pou nou wè kisa nou pral di nan kòmantè yo. Lajenès, jwèt pou nou, fòk peyi nou chanje, fòk nou gon peyi. Kisa pou nou fè pou nou gon peyi? Antouka, ann al koute Louko Désir, Maten Deba, Josué Luxidor. Mèsi tout moun paske w pral kòmante, ou pral pataje videyo sa. One love, mwen renmen. Aktyèlman la gon odit k ap fèt nan ona. Aktyèlman la gon odit k ap fèt nan ona. Mwen m se sezi m ou te tande gon gwo tole eskandal pandan Jovenel Moïse te prezidan pandan l te la vivan. Yo akize Reginald Boulos, Doktè Reginald Boulos ke l ta prete plizyè milya goud nan ona. Hey! Yo pa janm di ke Boulos pa peye non. Boulos toujou peye ona. Yo ka petèt kritike l sou kantite lajan l te pran oubyen kòman l te pran l, a ki frekans ke l te pran li. Madam, mesye, nou konn sa k ap pase la aktyèlman la a? Enben, pifò gagòt ki fèt nan ona, kiyès ki fè yo? Ti nèg nwè k fè yo. Pifò gagòt ki fèt nan ona, kiyès ki fè yo? Ti nèg nwè ki fè yo. Nèg ki sot andeyò ki fè yo. Donk kesyon rasis ke nèg ap vin pale w ke monchè boujwa foure men nan kès leta. E pa boujwa sèlman. Ok. Pifò gagòt ki fèt nan ona, kiyès ki fè yo? Ti nèg nwè ki fè yo. Depite, senatè. Depite, senatè, madam, mesye ki fè yo nan ona. Pifò gagòt ki fèt nan ona, e ti nèg nwè ki fè yo. Donk lè se Boulos, nèg ap di Boulos prete 2 milya dola. Pa gen pwoblèm, li prete 2 milya de goud. Ok? Men Boulos li menm li peye. Li peye. Pou la nan petèt se nan petèt nan fòm jan l prete l la, ki kantite li prete epi a frekans ke l prete a m pa konnen. Men Boulos peye li menm. Men ti nèg nwè ki prete lajan nan ona, yo pa peye. Donk de kisa n ap pale la? Donk èske ou yon peyi, ou yon sosyete? Èske nou yon sosyete? Nou yon peyi?